Men anvan yo bloke peyi, peyi lòk, ebyen se ti malere k ap soufri. Donk li lè pou Bondye ba n viktwa sou opozisyon ekspire sa. Paske nèg sa yo pa vo anyen. Retire Jovenel mete yo, y ap fè pi mal. M pa wè youn la kredib. M pa konn si ou menm ou wè l. M pa wè youn ki kredib. Se menm bagay la. Retire prezidan. Nou pa gen pwoblèm prezidan Ayiti. Nou gen pwoblèm nèg ki gen konsyans. Nou pa gen pwoblèm nèg ki vòlò pou kite vòlò pou renmen peyi w. E se pa yon pastè m bezwen prezidan, please. Piga okenn pastè ap pwofite panse legliz li gen 40 pousan pwotestan. Pastè rale kò nou sa. N ap fè pi mal ke Jovenel. Nou bezwen moun ki renmen peyi a. Nou bezwen yon moun ki renmen peyi a, ki pa apatrid, ki renmen pèp la, yon moun ki konn sa yo rele devlopman, enfrastrikti. Pou nou gen bèl wout, pon, pou nou gen wout anlè, wout anba, pou nou gen tinèl. Nèg ki ka konnen ke si w al Monwi, ou ka mete w pon de Monwi a Lagonav. Se sa nou bezwen. Nou bezwen nèg k ap fè bèl wout, nèg k ap bay bèl lopital, bèl inivèsite pou timoun y al lekòl. Jenès la lage pou kont li, li pa gen pèsòn. André Michel pa ka lidè nou. Yo pa kredib. Ansyen senatè sa yo pa ka lidè nou. Sa afè y ap regle. Boujwa pa ka defann kòz ayisyen. Yo sou 4 jenerasyon Ayiti. Yo pa fè anyen. E pa kounye a boujwa libanè. Paske yo pa ayisyen. Se arab yo ye. Se an Siri yo soti. Se an Libi yo soti. Donk se ayisyen k pou renmen Ayiti. Se pa blan k ap renmen l pou nou. Mwen m vle pa vle. Avan m mouri, fò Ayiti chanje. Ke moun la k dakò sa la, hein? Nan non Jezi, se pou Ayiti chanje. Pou Bondye vakyòm Ayiti ak tout vye pikan bayawonn sa yo, ak tout vye mechanste sa yo. Pou Bondye vakyòm mantalite ayisyen. Si se te yon bon opozisyon, se pa nan lit sa ta lage peyi a, ap file manchèt kounye a. Nou tout se nou se kriminèl. E si w te bon opozisyon ki renmen peyi a, manchèt ap file, madanm ou Sendomeng, timoun ou Sendomeng, kiyès ki pral mouri? Nou pa gon fanmi nou Ayiti. Epi n ap file manchèt pou n al touye moun. Bat chen an tann mèt li. E Ayisyen ta dwe ba Bondye glwa nan yon tan kowona. Nan yon tan kowona. M ap gad sa k ap pase Ozenn. Jiska mentnan, Bondye ap pwoteje Ayiti. Epi se mechan n ap pi mechan. A si nou bat kò n, Bondye a manyen nou. Ke Bondye beni nou. An nou di glwa a Jezi.